Carel fè yon videyo kote l ap pale de paran avèk pitit. Mwen deside fè yon reyaksyon sou li paske sijè sa se yon sijè ki vrèman enteresan pou mwen. Mwen ap pale de relasyon paran avèk pitit sou paj mwen yo e prèske toutan. Men videyo sa, li mande pou m fè yon ti apiye sou sa misye di an e pou m montre sa k manke nan sa l di a. Ann al gade pou n wè. Èske se mwen menm, èske se timoun pa m yo oubyen an jeneral timoun de nos jours, teenager yo, yo trè manipilatè. Yo manipile w pou tout bagay. Yo ka fin fè yon bagay epi ou pare lè yo rive lakay oubyen nan moman ke yo fè l la, ou gen gwo kòlè, ou pral reprimande yo, ou pral ba yo leson moral, ou pral kòmsi mete presyon an sou yo kòm granmoun. Epi yo just tou dousman di w, wi, manman oubyen papa, I'm sorry, mwen konnen sa m fè a pa bon, mwen, se fòt mwen, mwen pran reskonsabilite sou sa m fè a, sa p ap rekòmanse ankò. Epi yo just di sa, epi ou menm, menm lè w kòmanse rekòmanse ti pale, epi yo di w, men m di w padon. Premye bagay mwen ap atire atansyon misye sou li, ou pa toujou bezwen fè kòlè pou korije yon timoun. Okontrè, lè w fè kòlè pou korije yon timoun, dèfwa li konn, ou konn mal korije timoun nan. So kounye a la ou panse lè timoun nan di w sorry se manipilasyon. E m pa panse a 100 pou 100 se manipilasyon, men se ki repons ou genyen a sa l di a, a sa l fè a, aprè l fin di w sorry a. Se sa ki pral fè ke ou menm antanke paran ou pran kontwòl sitiyasyon an. Mwen menm, men kisa m konn fè e li toujou mache pou mwen. Lè timoun yo fè yon bagay yo di m sorry, mwen toujou swiv sa yo di a avèk sa m pral di w la la. Mwen konprann ke ou sorry, mwen byen kontan ke ou di ou sorry, men si w refè l ankò men ki konsekans k ap genyen. E m pa bezwen ni rele sou li, ni fè bri. Depi l fè l, m jis fè sa m te di m ap fè a. Si w pa fè l, l ap kontinye di menm bagay yo, l ap kontinye fè menm bagay yo, epi l ap toujou di w sorry. N ap ba l konsekans ke l merite an fonksyon de laj li, an fonksyon de sa l ap fè, sa ke l renmen, sa ke li toujou vle. Ou ba li ti bagay pou l kenbe nan men l, pou l pa fè sa ankò. E ou pa bezwen ni rele sou li, ni fè bri. M panse sa ka ede anpil paran, pataje l pou jiskaske misye wè l, e pou anpil paran wè l tou. M kite sa la.